Bonswa tout moun, TID antre lakay ou. Kote ajan transpò entènasyonal distribitè yo, fè m wè nou, ann pataje live la pou nou kontinye pale. Kòman nou ye tout fanmi transpò entènasyonal distribitè yo? M panse avèk Bondye tout bagay anfòm, nou te pase yon bòn semèn e nou te nan tout sòt de aktivite pèsonèl nou e jodi a m panse se yon jou detant e sa ki poze lakay yo, sa ki nan yon lòt aktivite kèlkonk e nou salye w. Ann pataje live la e jodi a ki se dimanch e nou vin pale avèk ou konsènan vwayaj nou genyen e transpò entènasyonal distribitè ke nou gen kargo nou ki rive Ayiti. Nou pral pale w enpe, nou pap rete twòp konsènan vwayaj sa e kòman e kilè n ap kòmanse dedwane machandiz yo e remèt fè w wè live kòman n ap remèt machandiz sa yo. Ann pataje live la, m pa konn kiyès k avè m la. Moun k avè m nan prezante w pou m wè kiyès. Ann ale, ann pataje live la, tout fanmi Transpò Entènasyonal Distribitè yo pou n ka kòmanse. Dedwane machandiz yo, e remèt fè w wè live kòman n ap. Ann ale, ann pataje live la, tout fanmi Transpò Entènasyonal Distribitè yo pou n ka kòmanse. M poko wè nou, ann ale, e jodi a ki se dimanch, ke kote nou genyen vwayaj nou depi Ayiti, ke nou genyen pou nou fè dedwànman, e nou wè li bon, li enpòtan, kote PDG a li Ayiti pou le moman. E nou wè li bon e pou nou ka pale avèk ou e konsènan vwayaj sa. E kòman l pral fèt. Ann pataje live la e moutre tout zanmi w, Transpò Entènasyonal Distribitè, men ki jan de travay n ap fè nan kominote, espesyalman Brezil, Chili, e trè byento e Ajantin ke n ap travay sou patant nou, e Meksik, tou sa. Ann pataje live yo e nou salye tout fanmi, tout staff ki ansanm avèk nou. Polo Mix e Oceas, nou voye salye w dèske w ansanm avèk nou. E premyèman, nou di Bondye mèsi e nou di l yon grand mèsi paske li fè nou la e ankò li ba nou souf de vi e paske pa gen anyen ou pa ka kòmanse san li. Sa vle di li ki toujou premyè nan tout sòt de aktivite pèsonèl ke w ap fè. Nou di Bondye mèsi e pou gran jou sa yo li te fè nou pase an byen san nou pa t gen okenn malè, aksidan ki rive nou e nou tout te nan sòt de aktivite nou. Nou menm ki lakay nou, ki chwazi swiv live la avèk nou e nou fyè, nou kontan e nou jwenn anpil zanmi, anpil fanmi ki rele nou atravè de live sa yo ki vrèman enpòtan pou yo. E sa vin fè nou plis anvi toujou pote de nouvèl e konsènan TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè pou ou chak jou an plis. E nou pral fè salitasyon avèk tou nos ajan otorize. E nou salye w Lynn, kòman w ye? Nou pral salye ajan otorize nou yo, espesyalman ki k ap fè yon gwo travay ansanm avèk staff sa. E nou pral kòmanse depi Asèn, e nou salye w de Panana, m pa konnen si w la, si w la Asèn, e li enpòtan e pou toujou rete konekte avèk Transpò Entènasyonal Distribitè, Paske, etan ke yon ajan, ou sipoze konnen tout sa ke n ap pale, e tout sa ou menm lè yon zanmi oubyen lè yon fanmi poze w yon kesyon pou w ka reponn yo, Axel. Bernadette Vacalia, nou salye w Bernadette e nou swete Bondye beni w e fanmi w, zanmi w, a tout moun. E Jeannette, e nou salye w, nou salye w Jeannette e pou bèl travay ke w ap fè e Jeannette e nou salye w e depi Porto Alegre Jeannette e nou swete w kontinye fè travay la, pataje live la e pou zanmi w ka fè nou plis konfyans. Line e nou salye w e Givens, salitasyon pou ou, ke jodi a n ap fè yon lòt live spesyalman, ou ka ba nou apèl videyo pou patisipe nan live la aprè prezantasyon m ap fè yo. Clifford, São Paulo, gwo kout salitasyon pou ou, pou bèl travay ke w ap fè. Se youn nan ajan nou nan São Paulo k ap fè yon bèl travay pou nou. Felisitasyon pou travay ke w ap fè a e toujou fè li avèk pasyans, avèk lanmou, Clifford. David Chili, nou voye salye nou, tout moun Chili yo, tout frè nou, Wedson, Nancy, sa fè nou yon bèl plèzi e pou nou staff sa ki ap travay avèk nou e k ap fè yon bèl travay di kote de Chili. Anpil salitasyon pou nou. Edouard Joinvil, felisitasyon brother m e pou bèl travay ke w ap fè yo, monchè ke Bondye beni w. Salye tout legliz la pou nou, espesyalman de la part de Transport International Distributeur. Jonathan Porto Alegre, monchè felisitasyon Jonathan e nou swete ke ou rele nou pou semèn nan pou di nou kantite machandiz ou genyen. E pou nou ka pase nan fen mwa septanm lan pou nou kòmanse fè anbakeman yo, an menm moman ke n ap bay machandiz ki rive Ayiti yo. E Jonathan, rete konekte avèk nou e n ap fè tout ajan yo de menm tou, n ap fè menm travay sa pou nou. Se kòmanse fè lis yo e remèt nou yo pou nou ka gentan konnen kantite machandiz nou gen atè. Osito ke nou remèt machandiz sa yo Ayiti, nou retounen isi pou nou kòmanse fè anbakeman yo. E avan m ale pi lwen, non pa m se Senatus se Jogging, e nou toujou konnen l sou non Kouzen. E PDG a pa la ansanm avèk nou jodi a, e pi fò staff la li Ayiti pou le moman, y al remèt machandiz ki rive yo. Jodi a m wè li te bon, e paske nou te fè yon semèn n ap travay di, n ap travay di, paske de jou an jou, chak jou nou nan lari pou travay transpò entènasyonal distribitè rive pi lwen. Paske n ap fè yon travay nan kominote a, nou bezwen nou menm tou, espesyalman, nou bezwen tout kliyan yo. Wilson, e n ap rele w, Wilson, ke nou apèl e nou pa ka pale avè w kounye a, Wilson. E Junior Manaus, salitasyon pou ou Junior, e se youn nan ajan nou Manaus, felisitasyon e pou bèl travay ke w ap fè Manaus Junior, travay di e aprè nou sòti Ayiti ke nou sipoze moute Manaus pou nou vin kote w, pou nou wè, pou nou chita avèk ou Junior Manaus. Liliane Fleuranopolips, felisitasyon frè m, sè m yo pou travay w ap fè Liliane. Marc Arthur, São Paulo, Big up my man, e Transport International Distributeur ap travay avèk ou. Ou gen fanmi, ou gen mèt, paske nou toujou panse avèk ou Marc Arthur, e pataje live la pou plis zanmi w wè e plis fè konfyans e travay ke n ap fè yo. Marcelin Rio de Janeiro, e Marcelin nou felisite w e pou travay ou pandan semèn nan, e ann kòmanse avanse, paske mobilizasyon an toujou, se kisa l ye, se pandan n ap remèt machandiz yo Ayiti, Nou sipoze fini nan nik antre Brezil e Chili pou nou kòmanse fè anbakeman pou pwochèn e vwayaj k ap fèt pou mwa septanm lan. E Remy San Paolo m pa tande w e si w jwenn e kontak nou eseye kontakte nou paske nou pèdi kontak ou. E Sergo Dezima San Bernardo, Sergo nou voye salye w, anpil kou chapo pou ou Sergo pou travay w ap fè nan San Bernardo e Mèt Sergo e ti mesye AVTT yo m ap tann nou. E osito m fè prezantasyon an nou ka rele mwen pandan ke n ap tann apèl pdg a e pou nou ka pataje ide nou ansanm avèk mwen nan apèl videyo a mesye m yo. Steevy Porto Alegre, felisitasyon my man e bon travay pou travay ke w ap fè pou Transpò Entènasyonal Distribitè a. Ke w p ap pèdi sa my man paske travay la pa peye kòmansman men l peye lafen. Ke chak moun ki travay ke ap benefisye de pwòp e sa de pwòp enterè pa yo nan pwogram Transpò Entènasyonal Distribitè. E nou p ap ka salye tout moun paske m pa sonje non tout moun nan tèt mwen. Men nou swete e tout zanmi, tout fanmi ki toujou la ansanm avèk nou, ki toujou ba nou tan, ki chita devan kamera yo, ki kenbe telefòn yo nan men nou, k ap swiv nou, nou pran sa anpil kè. E sa fè nou anvi travay pou ou chak jou nou menm. Chak jou plis n ap pote pi bon sèvis la pou ou, pi bon kalite a. E menm jan nou toujou di l, nou pa la pou nou chita dèyè kamera pou n ap pale chak jou. Men nou la pou nou ede w. Ou menm ki bezwen fè yon biznis ke ou pa kapab, rele nou nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Ou menm ki gen ide biznis, ou pa gen mwayen pou kòmanse, rele nou nan Transpò Entènasyonal Distribitè, n ap ede w, paske nou la, antrepriz la li la pou l ede w. Se swa nou ba ou yon aktivite pou fè, oubyen nou ede w nan sa ou gen ide pou fè a. Paske Transpò Entènasyonal Distribitè, nou la pou nou ede. Nou salye tout frè, tout zanmi e tout fanmi nou Ayiti, espesyalman nou salye nou. Gwo kout chapo pou nou paske se youn nan kote ki tande nou, ki ekoute nou anpil Ayiti. Beijo pou nou Ayiti, nou renmen nou anpil, Bondye beni nou Ayiti. Jodi a e m ap pote 2 pwen, m gen 2 pwen pou m soulve pou nou. Se premye pwen an, se kisa l ye? Se n ap wè nan tout bagay nou sipoze mete Dye avan. Se kisa l ye? Nan tout sa n ap fè, mettre Dieu avant tout. Pou ki rezon? Paske nan tout pwogram ke w ap fè, e nan tout jan de aktivite ke ou antreprann, ou gon sèl moun ki mèt, ki pwoteksyon, ki pou ede w reyisi nan sa w ap fè a, li rele Letènèl dèzame. E m konseye nou, m konseye nou nan tout sa ke n ap fè, nan tout sòt de aktivite sa yo, eseye fè plis travay toujou, fè plis, mete motiv, rete avèk detèminasyon ke nou genyen an, e Bondye ap ede nou plis. Rete, restez avec lui dans toutes sortes d'activités. Et croyez dans quelque chose qui est plus grand que vous. E si w ap kwaye nan yon bagay ki pli gran ke vous, e l ap ede w. Paske osito ke li pi gran pase w, se yon Dye de linivè, omnipotan e omniposyan, e l ap ede w. Osito w gen pwojè a, osito w gen rèv la, osito w gen objektif la ke l ap ede w, menm jan avèk mwen menm Senatus, menm jan avèk PDG a ki vini avèk Transpò Entènasyonal Distribitè, ki te deja vini avèk Cam Transfè, Unitransfè, bòlèt, e kisa ankò, biyè, e ou vann mini, tou sa yo, nou pote pèpè pou ou. Sa vle di chak jou n ap travay pou ou, men ou gon sèl moun pou ou eseye apwoche pi prè li chak jou ki se Letènèl dezame. Sa se premye pwen pou mete nan tout sa ke w ap kòmanse fanmi m yo. Ann ale, ann pataje live yo e zanmi m yo. Givens e ann pataje e n ap tann reyaksyon nou e jan nou di a ke n ap tann apèl PDG a, osito ke nou pa jwenn PDG a, ou menm ki vle patisipe Givens, AVTT k ap fè yon bèl travay. Nou swete tout moun ki São Paulo espesyalman, pase nan AVTT, ou gen pwoblèm travay, whatever pwoblèm ou genyen, pase nan AVTT, biwo li ki São Paulo e nan São Bernardo. E mwen te kwè mesye yo la e y ap travay ansanm avèk TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè e ki pou pote plis pou ou, plis aktivite e nan tout sa ou bezwen, nan tout sòt de soutyen y ap ba ou yo. Ann ale, ann pataje live la e pou plis moun ka wè bèl enfòmasyon sa yo ke Transpò Entènasyonal toujou genyen pou ou. Chak jou n ap travay pou ou pou n pote plis bagay pou ou chak jou. Dezyèm pwen e pou yon moun toujou met nan tèt yo, echwe gran. Poukisa pou echwe gran? Echwe gran. Sa vle di toujou met sa nan tèt ou, echwe gran. Prenez des risques professionnellement, bien sûr. Lè m di w pran des risques, men se pwofesyonèlman des risques. Men byen si, fòk risk yo, yo atravè de sa ke w ap fè yo, de objektif yo, de rèv yo ke w ap fè a, ke w bezwen an. Pran risk yo, travay avèk yo, vin fè yo de bagay ki vin reyalite. Vin fè yo de negatif vin posib, vin posib nan tout sa w ap fè. Toujou pran risk yo. Toujou reve gran. Pa janm chak jou, chak jou w ap leve. Toujou motive a chak jou. Pa sèlman chak dimanch. Pa sèlman nan yon jou nan semèn nan. Fè l menm jan a Transpò Entènasyonal Distribitè fè l. Nou kòmanse de dimanch jiska dimanch nou toujou gen yon motivasyon k ap frape trè trè di fanmi m yo. N'ayez pas peur d'échouer grand. E kòman si ou pè echwe ke ou pap janm rive nan sa ke ou ap antreprann yo. Men pa pè echwe gran. E poutèt sa m di w ke m vini avèk li pou ou. N'ayez pas peur. echwe gran. Osito ke ou pa pè echwe, ke ou prale pi gran. Motiv yo ap vini pi fò e w ap pi fò chak jou e nan tout sa ke w ap pran. E ou pa dwe panse chak fwa ke ou panse yon rèv, chak fwa ou panse yon rèv, fò w gen objektif. Pa sèlman panse rèv la san ou pa gen okenn objektif. Osito ke ou gen yon rèv, fòk ou gen objektif. Paske yon rèv san objektif, se yon bagay ki mò. Se yon bagay ke ou pral pran desepsyon. Men nan menm moman ke ou gen rèv la, men ou sipoze gen yon objektif. Transpò Entènasyonal Distribitè, nou gen yon objektif. AVTT gen yon objektif. E ou sipoze chak jou ke w ap panse, e chak jou ke w ap reve, men avèk des objectifs e pozitivite, fanmi yo. Ann pataje live la jiska mentnan ke n ap pale, n ap pote de konsèy pou ou, de konsèy, de motivasyon ou ta sipoze genyen chak jou, a chak fwa feblès yo ta vini sou wout ou, pou di w ou kwè m ka fè tèl bagay, men panse gran. Pa pè echèk yo. Panse gran. Toujou travay chak jou, chak jou, e pi devan w ap jwenn siksè ke nan sa ke ou ta fè a. Ok? Donk, ayez des rêves, mais des objectifs aussi. Sa vle di ke pou gen rèv la, men fò genyen objektif. Sa vle di pou atenn objektif la, kounye a w ap gen de prensip ke ou pral aplike nan lavi ou, de prensip ke ou pral genyen, de konsistans ke ou pral travay jiskobou e pou arive abouti rèv sa yo. E pou konsistans lan, e sa m t ap di w talè a, sa vle di se chak jou. Se pa sèlman jodi a la, mwen menm Senatus ki chita la k ap pale avèk ou. Non, mwen menm m gen yon konsistans chak jou, m gen yon motivasyon chak jou m leve. M ap dòmi, m leve, m panse, sa m panse a, m pa sèlman reve l non, men m prale avèk li, m ap frape. N ap travay. Nou salye Peterson k ap fè yon bèl travay pou nou nan staff yo. E pase nimewo an ba Peterson, e si gen yon moun ki bezwen kontakte nou aprè live la, paske nan Transpò Entènasyonal Distribitè, nou toujou prè pou n travay avèk tout sòt de moun ki vle, ki enterese. Nou ka ba w sa w bezwen an. E jodi a nou vini ke nou p ap rete twòp, sèlman nou vle fè ou rete sou anbyans ou. Pou nou montre w ke Transpò Entènasyonal Distribitè toujou bò kote w. Ke nou p ap lage w. Sa vle di ke nou toujou prè, nou toujou prè pou n travay avèk ou chak jou. Ou bezwen nou, rele nou, pa pè ezite rele nou. Ann pataje live la mezanmi e pou lòt moun jwenn enfòmasyon de TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè. E il y a un dicton qui dit, nous n'en planifions pas pour échouer, mais nous échouons à planifier. Sa se yon bèl fraz ou ta sipoze pase nan tèt ou chak jou. Chak jou. Ou sipoze planifye e pa pou echwe, men ou sipoze planifye pou rive pi devan, pou nou konbat, pou nou rive, pou nou travay jiskobou, jiskobou. Kontinye avoir des objectifs, kontinye avoir de progresser e w ap jwenn rezilta a pi devan. An nou travay fanmi m yo. Transpò Entènasyonal Distribitè prè pou ou. Li prè pou l ede w nan tout aktivite w vle yo. Se swa biyè, se swa ou bezwen Cam Transfè, Unitransfè, ou bezwen bal pèpè, ou bezwen peu importe sa w fè a, ou bezwen, rele nou sèlman nan Transpò Entènasyonal Distribitè, n ap mete w sou bòn vwa, n ap ede w paske Transpò Entènasyonal Distribitè se pou sa, se objektif la sa, se ede w ou menm ki bezwen sèvis sa yo e ke ou pa t janm jwenn li. Ann ale, nou salye tout ajan nou yo, nou salye tout fanmi nou, frè nou, sè nou e zanmi Transpò Entènasyonal Distribitè e k ap tande nou e k ap swiv live la la. Ann ale, ann salye, ann ale, ann pataje live la, mezanmi, paske nou konnen enfòmasyon yo vrèman bon, menm si m konnen aprè live la ke nou pral pataje yo, men l ap bon tou pandan menm moman ke n ap pale la, pou de moun ki la e k ap tande enfòmasyon sa yo e pou rete an kontak ak Transpò Entènasyonal Distribitè, li vin pre w, li toujou bò kote w pou l fè travay ke w bezwen an. Ann ale fanmi m yo. Mwen pa bezwen konn sa w genyen. Mwen pa bezwen konn sa w genyen. Men se kisa ou fè avèk sa w genyen. Se sa m te ka poze w jodi a. Anpil moun toujou bezwen konnen kisa w genyen. Men èske w janm poze tèt ou kesyon pou mande kisa w fè avèk sa w genyen? Anben se sa n ap fè jounen jodi a. Premye kesyon yon moun ka poze Transpò Entènasyonal Distribitè, se kisa w genyen? Se ki mwayen finansman? Kòman l ye ekonomikman? Men, nou menm, sa nou bezwen, nou p ap poze kesyon sa. Se nou menm, men kisa n ap di. Se sa nou genyen e kisa nou fè avèk sa nou genyen. Anben, se sa n ap fè la kounye la, aktyèlman la. Nou te moutre w li semèn pase. Nou nan lari, nou fè yon semèn nan lari pou transpò entènasyonal la, pou ou menm ki etranje, imigran, espesyalman frè n, sè nou ki Chili, ki Brezil, e nou trè byento pou nou rive Meksik, pou nou rive Ajantin, e pou nou pote sèvis sa pou ou. Pou ki rezon? Paske ou t ap chache l, paske ou te bezwen l. Ou te toujou ap plenyen de sa. Anben, osito ke nou pote l pou ou, e ou menm ou gon sèl bagay pou fè pou nou, se ede nou pataje mesaj sa pou frè w yo, sè w yo. Ou Ayiti, ou gon sèl bagay pou fè. Annik rele nou, n ap pase pran machandiz ou a, nou pote l ale nan depo, e nou fè anbakeman an pou Ayiti. Lè l rive Ayiti, menm sa w te fè a, menm sa nou te fè a, ke adrès ke ou te ban nou an, nou al delivre l nan adrès kote l ta sipoze rive a. Anben, ou gon sèl bagay pou fè frè m, sè m yo, se pataje live yo e fè plis zanmi w konnen kiyès ki Transpò Entènasyonal, ki objektif, e kiyès ki PDG sa, e kiyès ki Senatus, kiyès ki staff TID Transpò Entènasyonal la. Se de moun ki gen de karyè e de moun ki reyisi nan pwogram nan deja, ki reyisi, ki konn sa k rele yon biznis, ki konn sa k rele pwogram ki pou ka ede w menm avanse jounen jodi a. Jounen jodi a m fyè paske m Transpò Entènasyonal Distribitè. Jounen jodi a m fyè paske m pa gon salè. Yon salè, se yon salè ke ou ka resevwa nan yon mwa. Men menm m pa gon salè nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Ou ka imajine w, m ap fè lajan a pwòp tèt mwen e avèk Transpò Entènasyonal Distribitè ban m plis avantaj. Ou menm tou, ou menm k ap gade m la, ou menm ajan otorize yo, ou kapab tou. Se pou, e pa pou san rezon ke nou toujou vle w, ke toujou ap motive w, nou bezwen w. Ou pral benefisye de pwogram sa yo. Men pou ki rezon? Ou pral benefisye, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Travay avèk nou chake jou, chake jou plis toujou, e pou ka benefisye de pwogram sa yo nou menm ajan nou yo. E pre François Reginald nan ki vil ou ye, di m nan ki vil ou ye pou nou konnen paske nou prèske kouvri teritwa Brezil la. Di nou nan ki vil ou ye e aprè Campos Grande. Ok, Campos Grande pa gen pwoblèm e w ap wè nimewo a nan live la, aprè live la, rele nou ke n ap ba w plis enfòmasyon e kòman sa fonksyone. Pa gen pwoblèm fanmi m, n ap frape. Lòt bagay ankò m ap di w, e poutèt sa m di w pa poze kesyon de kisa w genyen oubyen se kisa ou sipoze poze kesyon de kisa m fè a sa m genyen yo. E menm jan tou, anpil moun ta bezwen di, je suis un avocat, et ingénieur, infirmière. Men poukisa w pa fyè pou di monchè mwen menm m se yon antreprenè, mwen menm m se yon biznisman, mwen menm avèk 5 goud m ka fè 10 goud, avèk 5 riyaz m ka fè 10 riyaz. Fyè de sa tou fanmi m yo. Jounen jodi a, se pa chache gran sa yo pou yon doktè, pou yon enjenyè. Wi, li kapab. Wi, Ou t sipoze sa, men chache sa ki nan ou a, devlope sa nan ou a, devlope sa ou genyen an ke ou pa bay enpòtans la. Mwen menm, m chwazi devlope, m renmen biznis, e m ap ba w manti, m santi m fyè paske m nan transpò entènasyonal distribitè, paske m jwi a avantaj, de privilèj, e kounyela m pa gen yon kanè k ap siyen pou m di m gon salè minimòm oubyen m gon salè pou mwa. Non, kounyela m bezwen. M bezwen reyalite a kòman moun fè lajan. Anben, se chak jou, se pou rezon ke n ap pale w menm. Transpò Entènasyonal Distribitè ba w tout mwayen pou w ka fè l. Rele nou nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Janèt, nou salye w Janèt, e nou poko jwenn ou, e moute nan live la, pataje live la Janèt, n ap ede w. Ou bezwen bal pèpè a, rele nou. N ap achte l, n ap ba ou l avèk yon pri ou menm ou pral revann ke ou pral benefisye yon pwogram ladan l. Ou pa bezwen pè. Ou bezwen Cam Transfert, Unitransfert, n ap ba ou l. Nou p ap mete w anba nou. N ap ba ou l imedyatman ou bezwen l pou fè kòb pa w nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Rele nou sèlman e pou w rete an kontak avèk nou paske nou vle travay avèk ou. E Maxo chéri, pou Chili, e rete, toujou rele nou nan menm nimewo ke w wè e k ap pase anba live la oubyen ki nan live la. E aprè live la, e n ap mete w an kontak avèk responsab Chili, Wedson, Nancy, David, e Landy Supermercado. E m pa konnen espesyalman nan ki ri yo ye, paske m pa tèlman konn adrès yo, men n ap mete w an kontak avèk des ajan ke nou genyen ki trè pèfòman dèyè. La chose la plus égoïste dans le monde, se kisa l ye? Ou pa fè byen. Ou konn kisa l ye lè w pa fè byen? Se bagay ki pi egoyis. Se pa fè byen. Ann eseye fè byen pou jwenn siksè, pou jwenn bonè w ap chache a. Hein, ann fè byen. Ann ede sa ki pa kapab yo. Ann mete men avèk tout moun ki bezwen, tout moun ki nan difikilte yo. Anben, se pa pou san rezon nou menm Transpò Entènasyonal Distribitè, nou pa eseye kontante avèk sa nou genyen. Nou te kapab annik pran e kago a, nou fè pwòp biznis nou avè l san ke nou pa t pote l ba ou. Non, nou di l ap bon paske ou te bezwen l. Nou di wi, n ap fyè paske nou se premye moun ki antre avèk transpò kago nan Brezil. Nou di nou fyè de sa. Anben nou menm tou, ou menm ou pral fè nou pi fyè pa rapò si w pran sèvis la, pa rapò kòman w renmen sèvis la. Poze nou kesyon, rele nou. Lè w wè live nou yo, pataje live yo. Gen lòt moun k ap anvi tande, gen lòt moun k ap anvi wè. Majorite moun ki rele nou, se de moun ki jwenn nou sou rezo sosyo ki rele nou. Monchè, sa fè nou anpil, anpil plèzi. Fè nou konfyans. Fè nou konfyans, avèk tout kè nou, nou vle travay avèk ou. Menm jan, premye moun sa yo ki fè vwayaj nou an reyisi. Nou felisite nou anpil, nou felisite nou anpil. Ou ka panse si w pa t ba nou machandiz la, nou pa t ap rive nan nivo nou ye la jounen jodi a. Anben nou fè w konfyans fanmi m yo. Fè nou plèzi ou menm ki dèyè, ou menm ki bezwen voye bagay bay zanmi w Ayiti, bay fanmi w, frè w, biznis ou. Rele nou nan Transpò Entènasyonal Distribitè, n ap ede w. N ap ede w nan tout sans ou bezwen nan, n ap ede w nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Ann ale, ann pataje live yo. E Givens, e m pa konnen si w la Givens, e si w la, e se retwouve nou Givens. Retwouve nou e Jeannette e retwouve nou ke pou nou ka pale paske jodi a ke nou pap tèlman rete twòp e nou t ap eseye rete pou nou jwenn PDG a ki depi Ayiti pou le moman. Malerezman entènèt la ap bay pwoblèm, nou ka konnen kòman rezo a fonksyone Ayiti. Nou poko ka jwenn PDG a ki te ka ba nou plis enfòmasyon e kilè egzakteman paske bato nou nan espètiz e kilè l pral kòmanse remèt machandiz yo. E rete konekte avèk nou, tout moun ki te ba nou machandiz. Rete konekte avèk nou, al sou paj la, abòne avèk nou. Pou ki rezon? Paske tout sa k ap fèt se sou paj la y ap fèt. Osito ke nou gen yon mesaj, osito ke nou gen yon anons, se sou paj la n ap lage l. Anben, ale, fè zanmi w, fanmi w abòne. E ou menm tou, ki bezwen biznis pa w isit ou rele nou depi nan nimewo sa paske nou ka pran machandiz depi Ayiti pote pou isi a. Sèlman Chili, moun Chili yo e imigrasyon gentan avèti nou ke nou pa ka pote krèm e pwodui kosmetik pou Chili. Men Brezil, pa gen pwoblèm e sa w bezwen annik di nou e nan malèt avèk e valiz ke nou pa ka pote ni nan bwat ni nan do. Sèlman rele nou e rete an kontak avèk nou e ba nou malèt pa nou an e pou nou kòmanse fè chajman. E Jameson Victor, nou fè vwayaj Ayiti Brezil e ou ka rele nou nan transpò entènasyonal nan nimewo an aprè ke n ap mete w an kontak e avèk responsab sa yo. E François Reginald pa kite nimewo, pito pran nimewo nou aprè live la pou rele nou pito paske nou plen lòt bagay ke nap fè, nou ka bliye, men osito ou menm ou bezwen nou wap rele nou e nap kontan reponn ou. Ann ale ann pataje live la e tout zanmi, tout fanmi e nou salye nou. E Givens nou salye w e ti mesye AVTT yo, Jonathan Paul 3 Legle. Nou salye w. E ou menm tou ki ta renmen voye yon bagay ke ou nan yon vil, eseye kontakte nou paske nou gen ajan nou nan vil yo. Kounya si nou poko gon ajan k rive sou vil la, nou menm n ap di w men kòman n ap vin pran l nan men w. Ann pataje live la mezanmi paske nou pap tèlman rete, n ap eseye kontakte PDG a depi Ayiti ke nou poko ka jwenn li. Paske nou konnen jan rezo a ye Ayiti a, li pwoblèm. Men, li te bon pou m te pase enfòmasyon sa yo avèk nou e pou nou ka rete an konfyans e pou nou ka wè ki jan de travay Transpò Entènasyonal Distribitè ap fè. Ann ale fanmi m yo, Transpò Entènasyonal Distribitè toujou bò kote w e pou l ka ede w. Si moun Brezil, li gen rezidans Brezil, èske l ap posib pou l al viv Chili? E m pa konnen e pou imigrasyon kòman sa ye e Désir. M pa konnen. Men mwen te kwè nou menm nou gon staff ki ka ba w esplikasyon de sa. W ap rele aprè live la e pou l ka ba ou plis esplikasyon. Edouard, kòman nèg ye? Kòman w fè an reta Edouard? Jean Philippe Leogane, nèg anfòm? Edouard, eseye kontakte nou e nan apèl live nou an e pou nou ka pale Edouard, paske nou vrèman bezwen tout ajan nou yo, paske semèn nan mobilizasyon se kisa l ye mesye m yo, tout ajan k ap tande m la. Non pa m se Senatus Jogging, nou tout konnen l deja. E PDG pwogram nan Transpò Entènasyonal Distribitè se Jean Blanc. Se kisa l ye? Mobilizasyon se nou Ayiti pou le moman pou n fè debakeman tout machandiz nou ki rive yo. Ok? Osito ke nou retounen pou Brezil, nou pral kòmanse fè anbakeman kounya. Kounya, rete konekte avèk nou. Ou menm ki poko like paj la, al abòne ak paj la. Paske sèvis n ap fè a, se pou ou li. Sèvis la pa sèlman pou mwen nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Li pou nou chak grenn frè, sè nou Ayiti ki te bezwen sèvis sa pou te voye yon bagay bay fanmi w oubyen ki te gen ide biznis, ou kapab kounye a avèk Transpò Entènasyonal Distribitè. Pou moun ki bezwen antre avèk machandiz isi yo, deja rele nou paske nou deja gen nenpòt 200 malèt deja ki prè. Nou bezwen 300, nou rete 100 malèt sèlman pou nou ka konkli. Ou menm ki deja prè pou antre avèk machandiz pa w la, kontakte avèk nou. E n ap mete w an kontak avèk moun nou depi Ayiti pou l ka resevwa malèt pa w la nan men w. E Edouard, nèg anfòm, nèg anfòm gras a Dye, n ap lite. E Jean Philippe nèg anfòm e pataje live la my man paske nou bezwen sèvis la e nou pote l pou ou avèk Transpò Entènasyonal Distribitè. Nan Transpò Entènasyonal Distribitè nou se yon staff e nou pa sèlman la pou nou fè transfè, nou pa sèlman la pou nou vann biyè, nou pa sèlman la pou nou ba w e sèlman sa yo, men nou genyen pou nou ede w avanse. Si w bezwen achte kay, ou ka vin chita avèk nou pou nou moutre w kòman pwosesis yo ye tou. Paske nan Transpò Entènasyonal Distribitè, pou ki rezon m di w sa? Paske mwen menm, se paske m fè l deja. Se paske nou fè l nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Nou konn tout demach yo. Anben, si nou konn tout demach yo, n ap pase l pa ou menm tou e k ap ede w e fè jwenn kay pa w la, k ap ede w jwenn bal pèpè pa w la e k ap ede w jwenn tout sa w bezwen nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Edouard, pridan, ou di m w ap kondwi, pridan e salye fanmi yo pou nou e Transpò Entènasyonal Distribitè toujou bò kote w. E Rolenza e San Paolo, e kisa w ta vle di paske w di w San Paolo? Anne, an nou pataje live la paske nou pral fini e tout moun ki gen kesyon pou poze, ann gentan poze nou paske trè byento e n ap fini. Eske m ka voye pwovizyon alimantè Ayiti pou fanmi m? Trè byen, sèlman w ap mete yo nan yon bagay ki vrèman pwoteje, se swa w mete yo nan doum oubyen nan yon bwat ke ou byen bagay yo, e ou te ka gade dènyè vwayaj lè nou t ap fè a, nou t ap filme ke ou wè jan moun yo byen ranje yo, ou kapab, osito ou fin òganize w, w ap annik rete an kontak avèk nou, nou gen ajan nou San Paolo, se swa nou mete w an kontak avèk yo si yo prè w, oubyen nou menm nou rete an kontak avèk ou. E pa gen pwoblèm, e Rolensna, pa gen pwoblèm ke n ap rive jwenn ou osito w disponib. Men mobilizasyon an, kisa l ye, Rolensna? Se pou mwa apati septanm, si Dye ve, n ap kòmanse fè anbakeman sa yo. E Ann poze kesyon toujou. Si n pa poze kesyon, e live la p ap ka fèt, e live la p ap ka rive kote l bezwen rive a. Se nou n ap tann e ann poze kesyon yo e n ap resevwa tout moun ki vle pale avèk nou yo tou. Paj la toujou e Transpò Entènasyonal Distribitè e sou YouTube. W ap ekri Transpò Entènasyonal Distribitè sou Facebook. E toujou menm jan an, e menm jan w wè l ekri sou paj la la, w ap annik ale e ou abòne avèk nou e w ap ka rete konekte sou tout rezo sosyo avèk nou. Ann pataje live yo. Givens e AVTT e pran kontak e zanmi ki São Paulo a e pou nou ka resevwa li nan biwo nou AVTT ki se AVTT Transpò Entènasyonal Distribitè, se papa a pitit k ap travay de konsèy, k ap fè, ki pote yon bèl travay pou popilasyon an e sitou ou menm si w São Paulo ke ou pa gen w ap fè e retwouve mesye yo e nan São Bernardo je crois. E pale avèk yo, y ap chita, e y ap òganize w, y ap di w tout sa w bezwen, e kòman sa, y ap ka ede w, y ap ba w soutyen. E pou lòt pwogram nou yo, e tout moun ki bezwen, paske nou te pale de car wash, mobile car wash, e pwogram sa ke nou pral kòmanse avèk li aprè, e nou sòti Ayiti. Pwogram sa, ou pral kòmanse wè l nan tout vil nan Brezil, espesyalman Santa Catarina, Concórdia. Nou pral kòmanse avèk pwogram e car wash mobil sa. Ou menm ki bezwen antre an kontak avèk nou, ou menm ki pa gen anyen w ap fè, ou menm ki chita ke w ap plenyen, pa plenyen jounen jodi a paske nou la, Transpò Entènasyonal Distribitè vle ede w. Sèlman kontakte nou. Si m di w sa, se paske m genyen pou m bay. Kiyès ki kap ba ou? Se paske moun ki genyen ki pou ba ou, anben rele nou, rete an kontak avèk nou, nap pale. E Palana, Palana pa gen pwoblèm, rele nou aprè live la, e nou gen Aksèn ki Palana, e youn nan ajan otorize nou ki Palana, ou ka pran kontak avèk li Palana, e pou pale avèk li, e kisa w bezwen, e tout sa w bezwen, e ke lap mete w okouran de tout travay yo. E si mwen voye l moun nan pa resevwa l sa m ka fè? E konfyans nou ba w yon garanti sista. E Rolens la, garanti ke Transpò Entènasyonal Distribitè ba ou, ke depi w remèt nou machandiz la, ke l ap rive nan adrès kote ou te dwe ba li a. Paske pou ki rezon? Paske nou vle ganye konfyans ou e pou nou jwenn plis lòt moun. Si pa w la pa rive, e nòmalteman ke yon lòt moun p ap ka jwenn konfyans nan nou ankò. Se pa pou 100 rezon ki fè w wè nou chita la jounen jodi a, ke tout staff la, Transpò Entènasyonal Distribitè, laplipa ladan yo Ayiti, y al fè travay la. Mwen menm m chwazi pale avèk nou. M te ka chwazi pa fè live la jodi a, men m vle kenbe nou sou konfyans yo. Paske nou vle mobilize, nou vle mobilize paske nou deja gon kantite machandiz atè, nou bezwen ou menm ki poko jwenn e mesaj sa ki se Transpò Entènasyonal Distribitè espesyalman ki spesyalize nan kago a nan Brezil e nou pote l pou ou menm pou prepare tout sa w genyen, ou bezwen antre Ayiti, moun ki bezwen fè biznis yo, rele nou, men sèlman nan malèt avèk valiz ke nou ka pote yon bagay pou ou sòti Ayiti vin isi. Men pou Brezil ke ou ka pote tout bagay sof nou pap pran bagay ki ilegal yo. Zam, dwòg etc. Ou gentan konnen fanmi. E nou pral koupe live la paske nou pa jwenn twòp twòp kesyon e jodi a. M pa konnen paske nou gen lòt bagay, lòt aktivite ke nou pral fè tou. E demen si Dye ve, pi bonè ke nou pral nan lari toujou avèk Transpò Entènasyonal Distribitè. E m ap tou fè mesaj la pase pou tout ajan ki resevwa dokiman Transpò Entènasyonal Distribitè te voye ba nou nan Correos yo, fè nou konnen pou m ka konnen kiyès ki poko jwenn e pou m ka pase nan Correos pou m al konn ki pwoblèm, èske se erè nan CEP la oubyen se erè nan adrès ke nou te ba nou yo. E tout lòt ajan yo, nouvo ajan ki rele nou pandan semèn nan, pran ti pasyans e trè byento ke m pral kòmanse fè lis pou m voye dokiman pa nou yo nan zòn nou oubyen nan cidad nou ye yo. E m swete ke tout sa nou tande trè byen. E Givens, nou salye w, Hilaire, nou salye w, pataje live la. E pou nou ka kontinye avèk enfòmasyon yo ki k ap bon pou ou e k ap bon pou zanmi w, k ap bon pou fanmi w. E Ezayi, kòman nèg ye menn? W ap dòmi, brother? E nou salye w la belle bébé, kòman w ye chérie, ça va? E nou swete w ke Bondye beni w. Pataje live yo pou nou. Fè travay yo. Jimmy, nèg anfòm, nou salye w, monchè Esaïe, nou salye w, pataje live yo. Esaïe, prepare kòman e inverter oubyen pano solè ou te di ke ou gen pou bay la, e pou nou ka òganize w, e apati mwa septanm la pou nou ka kòmanse. Farah Calix, yon gwo salitasyon pou ou sè m, nou voye felisite w. Ange, Ange, kòman w ye Ange, ça va? Ou poko rele nou Ange, voye, voye sa w ap voye bay Ayiti a, nou pote l pou ou. Jodi a fò fyè avèk Transport International Distributeur, nou mete pwogram nan pou ou. Kounye a, pa gen dyaspora Etazini, pa gen dyaspora Kanada ankò, pa gen dyaspora an Frans sèlman, men ou menm tou ou ka dyaspora avèk pwòp sèvis ke Transport International Distributeur voye ba ou. Paske laplipa nan nou, pou nou dyaspora, fòk nou te toujou ap plenyen, kilè m ap voye yon bagay nan peyi m? Kilè m ka voye yon pèpè? Kilè m ka voye yon machin? Kilè m ka voye kèlkonk sa l ye a? Anben, Transport International Distributeur pote l pou ou. Ou menm, si w pa chwazi fonksyone avèk nou, w ap pèdi nou. Paske nou pa ka fè vwayaj yo pou kò nou. Anben, evidaman, se pou ou pwogram nan ye. Anben, ba nou travay ke w ap ban n fè a. Vin jwenn nou, pataje live yo, fè nou rete an konfyans pou nou toujou travay paske nou gen patant. Moun k ap poze nou kesyon yo, oubyen moun k ap poze ajan nou kesyon yo, e se kisa l ye? Nou pa ka fè pwogram sa san ke nou pa gen yon patant, san ke nou pa gen yon otorizasyon Leta Brezil nan men nou. Ou ka imajine w kòman ke nou t ap kòmanse ramase machandiz de vil an vil, de vil an vil, pou n ap pase bò yon polis federal pou yo pa kanpe w. Ou pa janm imajine sa? Anben, si w imajine sa oubyen si w pa t imajine sa, tou met nan tèt ou se paske nou legal, nou legal an gran jan nan transpò entènasyonal distribitè ke nan tout sa n ap fè. Youn nan bagay pou met nan tèt ou, si w rele m ou di m ba w yon transfè, ou bezwen kam oubyen ini transfè, ou bezwen vann minit. Pou m ba ou l, fò m legalize. E pa pou san rezon, premye sa m di w tou, m mande w èske w gen CNPJ a? Anben, se paske m ka ede w fè l tou. Anben, m pa ka ede w pou m fè yon bagay, tandiske mwen menm m ap dòmi deyò. Mete sa nan tèt nou fanmi m, paske Transpò Entènasyonal Distribitè, nou gen patant nou n ap peye, nou gen tout bagay n ap peye legalman, e ou sipoze fyè de nou e ke ou gen yon transpò entènasyonal k ap ede w e nan tout sòt de aktivite ke w ap fè. Mwen bezwen voye yon machin ale, se posib. Men gen tout machin wi kaporal, gen machin a koud, m pa konn ki machin w ap pale. Si e pa machin a koud la, e machin w ap panse a, nou sèlman pote machin pou ou, nou pa dedwane machin. E nou dedwane tout bagay. Moun k ap poze nou kesyon pou siman yo. Siman, fè, nou pa ka pote siman fè. Paske siman e Dayiti e ap ba nou pwoblèm paske Kòb yo pral takse nou an, nou menm nou sipoze takse w pi wo. Lè nou wè sa ke nou pa sipoze antre ladan l, e paske nou vle ede w, anben pou nou ede w nou pa ka kraze w twòp. Anben moun ki di siman yo ke nou pap pot siman, nou pap pote e fè ou bezwen pote a. E tou dènyèman gon moun ki mande m si m pot lacho, m pa konn kisa k lacho a mezanmi m yo. E ann pataje live la e pou plis moun ka jwenn li. Thea, nou salye w depi San Paolo. E m kontan inisyativ la. Mèsi, m kontan anpil. Ke Bondye beni w osi. Nou remèsye w paske w pran tan pou gade nou. E menm si nou gen 10 moun k ap gade nou, nou konnen se 10 moun ki enfòmasyon sa yo bon pou yo. Etan ke nou gen 100, 200 moun nou konnen ki pa bon. Sa vle di ke nou fyè de ou, Lanza. E premyèman, n ap tann ou, n ap tann apèl ou. Kòmanse prepare. Kòmanse prepare, rele nou, jan m di w la, ou gen AVTT, ou gen Clifford, m pa konnen ajan ki pi pre w la pral resevwa oubyen ap vin jwenn ou pou l pale avèk ou. Dakò e Rolens la. Oubyen tou ou ka toujou ret an kontak avèk mesye sa ou wè k ap pale la ki se responsab e kòdonatè e maketing nan Transpò Entènasyonal Distribitè. Nou toujou disponib pou ou nan tout moman e nan tout travay ke w ap fè yo. Caporal, mèsi, felisitasyon pou ou tou paske n ap travay pou ou. Men ou pa di m ki machin non, ou pa di m se machin a koud oubyen se machin e 3 pedal. Farah, nou salye w e w ap swiv avèk nou e pataje live la e se yon gran aktris e Farah Calix. Felisitasyon! E nou salye tout zanmi e tout fanmi, espesyalman ki Brezil e ki fè nou konfyans e ke nan travay ke n ap fè a. Nou salye Jean Mésidor, nou salye w. Whitley Mésidor depi Kanada, nou salye w. E Erickson Charles depi OIM e manager OIM, nou salye w yon gwo kout chapo paske nou fè yon karyè nan OIM. Nou fè pase 5 an n ap travay nan OIM e Magloire Evis, Nou salye w paske nou fè 3 zan n ap travay nan Evis. Dola, Ralph Dola, felisitasyon, m salye nou mesye e nan 3 me an ke Senatus fè 3 zan ap travay kòm chofè nan Dola. Mesye Hertz yo, m voye salye nou. Anpil kout chapo pou nou. Ke nèg k ap pale avèk nou la, se yon nèg ki gen yon motè granmoun sou li paske nou fè anpil eksperyans nan vi nou deja. Men ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Se tout eksperyans sa yo ke n ap pote pou ou jounen jodi a. Sa vle di ke mwen menm la, PDG a la se yon nèg de karyè, 27 an nan biznis, 27 an Etazini ale retou, li konn anpil bagay ke tout sa l ap pote yo. Se pa pou san rezon ki fè ou wè li pote TID ki se Transpò Entènasyonal Distribitè. E nou kwè e konfyans w ap ba nou yo ke n ap rive atenn objektif ke nou genyen yo. Trè byen, e moun San Paolo yo, nou ka kontakte Given Sylvestre e mesye a VTT yo nan nimewo ke nou wè k pase anba yo. E nou p ap rete twòp, e jan nou te di a, e paske lè a deja fini sou nou, e nou pa jwenn lòt kesyon, e nou pa jwenn PDG a tou depi Ayiti ki te bezwen pale avèk nou, ki te bezwen pase mesaj kisa dwàn de Pòtoprens, e n ap tou di tout moun se nan dwàn de Pòtoprens ke n ap fè dedwànman an. Rete konekte avèk nou, tout moun ki moute sou live la, pataje e abòne avèk nou. Zamir, kòman nèg ye monchè? E felisitasyon Zamir, ou ansanm avèk nou monchè, bon travay e nou swete reyisit e nan travay ke w ap fè a Zamir. Felisitasyon, yon bon grenn nèg, yon nèg k ap travay, yon nèg ki kwè. Moun pa siyen kanè l, se li menm k ap fè lajan kounye a. Zamir, felisitasyon e pou tout moun ki chwazi fè sa. E ou menm tou k ap travay nan yon konpayi, m pa joure w, men degaje w, paske travay la se yon eksperyans li ye tou. Aprè travay la, m swete w ke ou menm panse pozitifman, panse chak jou plis kòman, èske m ka toujou rete nan yon salè oubyen èske m vle fè lajan kounye a? Nou swete w pataje ide w yo, fè rèv yo, menm jan nou t ap kòmanse a. Pa sèlman gen rèv, paske yon rèv san objektif n'est rien, sa vle di ou pa anyen, men ou sipoze gen rèv la avèk objektif la pou travay. E pa pè, E pa pè. E a chak fwa ou ta pè, a chak fwa panse pi gran, fè moral la travay plis toujou. E pa panse ou bezwen 5 goud. Panse lè w bezwen fè plis, panse plis. An pran egzanp, ou bezwen fè 5 goud, panse 10 pou w ka genyen plis toujou. Travay plis e se reyisit la sa. Travay chak jou, chak jou, chak jou ke n ap travay. Voye yon lòt nimewo ki di ke m pa jwenn nou pou WhatsApp sou WhatsApp. Non, non, nimewo sa François ke w ap jwenn li. E m pwomèt ou, e nimewo sa ke w ap jwenn li, e osito ke aprè live la, e ke w ap jwenn nimewo sa, e Samuel nou salye w, Bondye beni w my man. E Mitchell Pele, bon machin wi, e pa gen pwoblèm, e Mitchell, jan m di w la, ke nou pa pot, nou sèlman pote machin, nou pa dedwane machin, ki diferan avèk tout lòt pwogram nou genyen nan transpò entènasyonal distribitè yo. Tout lòt bagay ke ou ban nou yo, nou sèlman takse w e nou pote yo ba ou. Ok, nan adrès ke ou di nou pou n al ba ou l Ayiti. Sof machin. Si w al gade nan paj la, w ap wè spot la deja di w sa, ke nou pot tout bagay, men ou gen yon sèl bagay ke lè nou rive nan dwàn de Pòtoprens, ke nou pa ka pote pou ou ki se machin, nou pa dedwane machin. Moun k ap di me pou siman yo ke nou p ap pot siman. Moun ki bezwen seramik yo, byen anbale yo, byen anbale yo nòmalteman m ka pote l pou ou. Givens, nou bezwen 2 car wash nan AVTT nan pou mwa novanm lan. Trè byen Givens, pa gen pwoblèm. Nou deja, pwosesis sa deja an kou e trè byento e n ap filme, n ap fè live la avèk li paske osito PDG a sòti Ayiti li antre l rejwenn nou e di kote de Brezil e santral nou n ap di tout moun yo k ap swiv nou la, santral nou se Santa Catarina Concórdia, ou ka swiv nou sou Facebook e sou Twitter, ou ka swiv nou sou YouTube e pou fè nou plis konfyans. Si w vle pase nan lokal nou, ou kapab pase paske nou pa dèyè mikwo a sèlman men nou nan lari a, nou nan beton an ke n ap travay pou ou. E Givens, e trè byento ke w ap jwenn mobil car wash la, ke nou gen anpil demand, e monchè, se yon bagay, monchè, ki vrèman, vrèman enteresan. E si yon moun te konn konbyen kòb li ka fè nan yon mobile car wash, e menm jodi a, menm li t ap di, monchè, m vin jwenn TID ki se Transport International Distributeur. Monchè, nou felisite AVTT, paske w konn gou bouch ou, w annik jwenn nou, w gentan kouri chita avèk nou, paske ou wè tout sa n ap di yo, nou ka fè yo, la preuve est grande, nou chita avèk ou deja, ou wè tout bagay. Pou yon moun pral fè nou plis konfyans, se menm jan nou chita avèk mesye AVTT yo, menm jan nou chita a Jonathan, menm jan nou chita avèk Rondlin Edouard, monchè, ke m swete ke tout bagay ap pase. Mikenlove Denord, e kòman w ye Mikenlove? Degaje w pran pèpè pa w la Mikenlove. Yeah, nou swete tout moun yo. E yon gwo kout chapo, e avan m ale pou moun Chansòl yo. E nou salye nou, e m t ap wont si m pa salye nou, paske m toujou voye kout salitasyon an. E tout fanmi Jan Blan yo, nou voye salye nou, tout moun ki Etazini yo. Papoute, e du côté de Canada, nou voye salye w. Gwo kout chapo pou ou. Whitley Mésidor, mèsi pou konsèy ou. Chak jou ou toujou rele nou ap ban nou konsèy. Mèsi, e sa ap fè nou aprann plis de tout erè nou. Nan Transpò Entènasyonal Distribitè, nou ba ou tout ajan. Ou gen dwa pou poze nou kesyon, ou gen dwa di nou kisa nou fè ki pa bon, paske nou prè pou n travay avèk ou an kolaborasyon. Tout moun ki prè pou aprann, li vle tande. Anben, nan Transpò Entènasyonal Distribitè, si ou wè gen yon bagay ki mal fonksyone nan Transpò Entènasyonal Distribitè, rele nou ke n ap aprann de li. Rele nou e n ap di w, n ap chita pou n pale avèk ou. Konbyen kòb m ap bezwen pou m voye 2 dèlko Ayiti? E Guerrier, pou voye 2 dèlko, sa pral depan ki e gwosè dèlko a. E moute sou paj la, Transpò Entènasyonal Distribitè, tou abòne avèk li, ou pral wè paj la, w ap wè lajan kòmanse apati. Sa vle di apati, sa vle di toutotan l pi gran, ou gon kòb w ap peye anplis. Men toutotan l pi ba, w ap pi ba. Al gade pou nou freo e pou w ka jwenn. Ban m adrès nan Chili. Adrès nan Chili yo, m pa konn tout adrès yo nan tèt mwen mesye m yo. Men nou ka rele nan nimewo sa k ap pase la e mwen menm aprè m ap ba nou adrès ke moun Chili yo, Wedsen, Nancy, Supermercado Landy. E tout moun sa yo se moun ki responsab Chili. Jean Well Jean, felisitasyon ti mesye Ayak yo, m felisite nou k ap fè yon bèl travay nan Concordia, Santa Catalina. Mesye felisitasyon a chak kòp e bon travay mesye m yo, ann met tèt nou ansanm paske nou se asosyasyon, nou se travay, nou sipoze gen yon sèl objektif pou tout lè nasyon. E Mitchell Pèl, mwen vle adrès Chili a, aprè live la, e Mitchell, e n ap ba ou l, ou ka rele nou, pa gen pwoblèm fanmi m, n ap rele w, e pou nou pale avèk nou, pou nou ba w tout adrès ke ou bezwen yo. E nou panse ke nou pral kanpe, paske nou gen lòt bagay, e jan nou te di a, paske jodi dimanch, e fanmi an tou bezwen nou, e nou chak tou, m konnen m pa ka kenbe nou, e nou felisite avèk anpil kè tout moun ki pran Transpò Entènasyonal Distribitè. Nou renmen nou anpil, nou renmen nou anpil. Majorite moun ki poko fè nou konfyans, al gade paj nou an, ki se Transpò Entènasyonal Distribitè e abòne a paj la. Menm jan ou te wè nou fè live la pandan nou t ap chaje kontenè nou depi Guarulhos, São Paulo. Se konsa nou pral fè l São Paulo e Ayiti lè nou rive. N ap fè live la, n ap montre w kote n ap pran machandiz, n ap remèt fanmi w. Nou pèmèt nou fè sa paske nou sipoze jwenn popilarite a nan men w menm. Lè nou fè sa voye ba ou ke tout lòt moun ki pa t kwè yo pral vin fè nou plis konfyans toujou. Ke rete avèk nou fanmi m yo, zanmi Transpò Entènasyonal Distribitè yo, nou vle travay avèk ou an kolaborasyon. Ke nou p ap rete twòp, nou p ap rete twòp, e nou di mèsi, nou di mèsi avèk tout fanmi, tout staff Transpò Entènasyonal Distribitè yo, spesyalman e tout ekip la ki ansanm avèk nou e k ap fè travay yo, e tout ekip la ki kote Ayiti, k ap fè travay la, ki al remèt machandiz yo. Anpil kouraj mesye, fè anpil pridans e pandan nou dèyè a. E m swete ke Bondye ap fè nou, menm Bondye ki te fè nou ale a, se li k ap fè nou retounen e an byen ankò. Nou di mèsi avèk tout zanmi e nou di mèsi avèk tout fanmi. Nou di mèsi avèk tout ènmi nou yo tou, paske Nou bezwen yo, nou bezwen tout moun. Gen moun ki pa renmen pwogram nan, men nou konnen se sa yo ki pral fè nou plis travay toujou. A chak fwa yon moun panse yon bagay mal de nou, e a chak fwa yon moun pa fè nou konfyans. Paske ipokrizi a fè m plis travay. Paske m renmen sa. M renmen l. Si tout moun ap di m bon, m p ap travay. Sa vle di ke m gen fòs. Menm jan nou fyè lè nou genyen n ap pale de Cam Transfert, de tout biwo transfè nou yo, ke tout ajan k ap travay avèk nou nan plizyè depatman nan Brezil la, se konsa yon jou ke Transpò Entènasyonal Distribitè n ap chita nan tout depatman Brezil, ke n ap fyè, e jiska mentnan m fyè paske m Transpò Entènasyonal Distribitè, nou se premye moun ki vini avèk pwogram sa nan teritwa la ki te bezwen l e nou te swaf de li. E anben m ap di nou, fanmi m yo, ke Bondye beni nou e pase yon bòn semèn, pase yon bon wikenn. Moun k ap kondwi pa bwè e sa k ap bwè yo pa kondwi. E TID renmen w, Transpò Entènasyonal Distribitè toujou bò kote w. Ke Bondye beni w. Tout mesye yo, abraço, tout medam yo, beijo. Ke Bondye beni nou.